Depi dimanch ke m nan men kidnapè. Dimanch swa, m soti nan yon gradyasyon a 9 è di swa nan Karibe. Epi pandan m ap sot nan gradyasyon an, epi gon mesye ki abite prèske menm kote avè m ki te nan gradyasyon an tou. Men li son maestro, kote l konn jwe mizik pou Michel Chatet. M t ansanm ak 3 moun. 3 moun yo desann Kanapevè. Mwen menm pou l depoze m Ravin Pentad. E le moman pandan li antre nan riyèl Castro, mwen menm ansanm avèk Michel Châtaigne, direktè kosmetoloji, epi yo t ap debake machin yo pou yo te mete enstriman yo anndan lekòl la. Epi le moman y ap debake machin yo konsa, epi gon machin k ap soti pa lari, machin nan antre nan riyèl Castro, li antre kote, machin nan antre nan riyèl Castro, li antre sou nou, yo brake zam sou nou, 5 nèg desann a zam, yo pran m. Yo fouke m anndan machin nan, yo mete kagou nan tèt mwen. Lè yo met kagou nan tèt mwen, epi yo pran lòt mesye a k ansanm avè m nan, yo antre anndan machin yo a tou. Se sa nou di w, eskize wi, nou di w konsa ke aprè, n ap retire tout sa w pa vle a, w ap ba w gade pou n ap retire tout sa w vle a. Mèsi, ou mèt kontinye. Epi, nan dezyèm, nan riyèl Castrum, bandi yo antre, yo te wè limyè machin nan kanpe, yo jis antre nan riyèl la. Lè yo antre nan riyèl la, m te chita adwat, yo rale pòt machin nan, yo pran m, yo fouke m anndan machin pa yo a, epi yo bouche tèt mwen. Epi yo tonbe joure, yo di, o dat m ap chèche nou. Yo pran lòt mesye ansanm avè m. Yo fè yon pakèt pakou avè nou, men nou pa konnen ki kote yo fè avè nou. Paske yo bouche je nou. Pandan yo bouche je nou, yo mennen nou bay chèf, chèf gang nan, chèf kidnapè a. Chèf kidnapè a fè yo retire kagou nan tèt nou. L ap pale avè nou, li mande nou ki desizyon nou, kiyès ki fanmi nou. Nou di n ap rele fanmi nou. Li ban nou chak telefòn nou pou nou rele paran nou. M ale, m rele sè m. M ap viv avèk yon sè m. M pa ka jwenn sè m nan. M rele yon zanmi m ki rete toupre lakay li. Yo di, kiyès w ap rele la? Genlè e lapolis w ap rele. M di, non, e sè m m ap rele. Men m pa janm di yo si m pa ka jwenn sè m nan. Yo di, fè vit non, e ou m ap tann. Epi m rele zanmi m nan, m di zanmi m nan, kot Anounoun pran pòz? M di, kot Anounoun? Li di, kote w ye la? M di, yo di Anounoun yo kidnape m. Annik di sa, se yo rape telefòn nan nan men m. Epi lè yo rape telefòn nan nan men m, se kout zam k ap ban m nan tout figi m, nan tout tèt mwen. Kouraj, ma chérie, kouraj, Bondye bon, erezman ke ou gen lavi w, se sa ki pi enpòtan. Men di nou, apa de kout zam nan, ki lòt tretman ankò yo te fè w? Aprè, chèf gang nan di yo pa fè m mechanste, pa bat mwen, pa fè m anyen. Yo tann lè chèf gang nan ale, yo limen dife anba pla pye m, yo limen dife nan pla men m. Epi, m te gen yon alonj nan tèt mwen, yo boule, yo met dife nan tèt mwen. Yo di yo pral boule m tou vivan. M tonbe kriye, m di pa boule m. Fanmi m pral pale, nou mèt ret tann li. Nou pa bezwen boule m. Epi, sè m nan vin rele, sè m nan ap negosye avè yo. Yo di sè m nan pou yo libere m, fò m gen 800 mil dola ameriken. Sè m nan rele anmwey. Sè m nan di, mezanmi, m ap pèdi sè m nan. Kote m pral jwenn 800 mil dola ameriken pou m pote? Sè m nan di, nou pa gen pèsòn. Chèf gang nan di wi, se 800 dola ameriken ki pou libere m. Sè m nan di nou pa gen pèsòn, kiyès nou pral rele pou nou mande 800 mil dola ameriken? Sè m nan di depi m ap viv m poko janm kontwole kòb sa nan vi m. Yo di ebyen, Lanmò an ou lajan sa w pi pito. Sè m nan di ebyen, Kòm li nan men nou, n a fè sa n vle avè l. Men mwen menm m pa konn kote m pral jwenn 800 mil dola ameriken pou m pote pou nou. Epi le moman sè m nan ap pale avè yo, yo fèmen telefòn nan nan figi sè m nan. Epi yo tonbe pale avè m, yo di, oh, mwen moun lakay w ap pale kaka, bullshit. E nan baz 400 mawozo ye la wi. Talè w pral wè, talè m pral eklate tèt ou la a katouch. M di, ebyen, se volonte nou. M di nou fè sa n vle avè m. Epi yo di mesye a, sa w ye pou ti dam sa? Mesye a di li pa anyen mwen non, jis yon woulib mwen t ap ba li. Yo di mesye a, ou gen lajan, lepè sa, ou gen lajan, m konn wè w sou tout YouTube, sou tout radyo m konn wè w. Epi le moman, y ap pale a mesye a, chak lè sè m nan ap rele, yo vle se yo k pou rele sou telefòn mwen. Yo mete kat sou telefòn mwen pou yo fè m pale avèk fanmi m. Pou yo fè w pale ak fanmi w, yo fè w met telefòn nan sou spikè pou yo tande ki deklarasyon fanmi w. Epi sè m nan di, kisa y ap fè w la? Yo bat ou, yo ba w manje? Yo ban m manje, yo benyen m, men manje pa janm desann nan gòj mwen. Paske genyen nan yo ki t ap matirize, men pa tout. Te gen nenpòt 15 a 20 nèg anndan, gen nenpòt de twa ki t ap matirize m, men se pa tout. Chak lè chèf gang nan vini, chèf gang nan di yo, piga yo touche m, piga yo bat mwen. Yo menm, yo pa tande, yo vle matirize m. Apa de sa, nan pale, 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 yo vin antann a 300 mil dola. Yo di ok, pa gen pwoblèm. Kounye a mesye a menm, yo mete an kontak avèk frè m nan, avèk sè m nan, pou yo pote kòb la ale. Mesye a gon moun li, mesye Dickens, ale l fè moun nan voye kòb la pou yo. Yè swa a 10 è di swa, yo pote kòb la, moun nan pote kòb la pou yo Kafou Ayewopò. Yo fouye moun nan, yo pran tout afè l, tout telefòn li, tout afè l. Epi yo pran kòb la, yo ale. A minwi, yo pa di nou si yo jwenn kòb la, yo jis vin met kagou nan tèt nou. Pou nou menm, nou panse lavi nou fini e tiye yo pral tiye nou. Lè yo met kagou nan tèt nou, yo mete nou nan menm machin yo a. Epi yon lòt bandi ap kondi machin Dickens lan. Epi yo di yo pral mete nou yon kote, kote nou pa konnen. Yo mete nou Matisan. Lè nou rive Matisan, yo di nou tann yo fin ale. Si nou retire kagou a nan tèt nou, y ap fizye nou. Yo di nou lè yo fin ale, n a retire kagou a. E vrèman vre, pou jiskaske nou vin la, nou pa janm konn kote nou ye a, ni kote nou pa ye. Se senpleman kagou nan tèt nou, nou pa janm konn si n anlè, si n atè. Epi lè nou rive Matisan, nou mande kote n ye la, yo di e Matisan konbyen nou ye wi. Epi mesye a mande enfòmasyon, enfòmasyon pou nou ka sòti pou n vin tonbe Lali. Epi lè nou vin tonbe Lali, e pou le moman la, nou vin tonbe dezyèm riyèl Jeremi pou nou arive la. Istwa a li difisil, li pa senp, men ou konnen nou oblije fè travay la. Di nou non, èske ou gen enpresyon, paske yo di dat yo t ap chache w, yo maltrete w nan nivo sa, èske ou gen enpresyon se moun ki rekonèt ou ki fè sa, oubyen se kidnapin jeneral la, kidnapin ki rive sou tout moun nan, se li menm ki rive sou ou? Bon, kidnapin nan m pa rekonèt youn nan mesye yo, tou senpleman. Se yon pakèt jèn timoun yo ye, 16, 17, 18 an. Menm pou chèf gang nan tou, chèf gang sa m pa ba l anpil laj paske yon jèn ti gason li ye. E pa okenn granmoun aje ki fè sa, se yon pakèt jèn timoun, jèn ti gason ki ap maltirize nou. Andeyò de tout sa ou di m nan, pa gen kesyon de vyòl ki te fèt sou ou tout sa? Bon, nan samdi m te gen règ mwen pou arive dimanch. Nan dimanch, m tèlman t ap bay san, m arive sal tout dra bandi yo, yo te vle mete m deyò. Yo di m ap fout sal dra yo a san, yo pral fizye m. M di yo se règ mwen k vini, se pa fòt mwen. Tèlman san pa t ka kenbe sou mwen. Apa de sa, chèf gang nan voye achte kotèks pou mwen, kotèks pa ka sifi. Youn nan mesye yo pran boksè yo, yo mete sou mwen. M pa konn si se sa k fè yo pa t vyole m. Pa rapò de san m te gen sou mwen k t ap vide. Alonj lan yo retire m atè a nan tèt mwen. Pou jodi a, nou p ap kenbe w twòp paske nou kapab remake sou vizaj ou ke w ap soufri. Di nou non, aprè eksperyans sa a ke w sibi a, ki atant ou de peyi a? Kisa ou espere de peyi a? Di nou, kisa w swete fè? Kijan w santi w kounye a la? M swete pou kidnapin sa ta fini paske m pa moun ki gen mwayen, m pa t panse si m ta nan nivo sa, si yo ta arive kidnape m paske se paske se sosis m konn vann dèyè do lakay mwen. Lè m tande, lè m konn tande y ap pale de kidnapin, m toutan di mwen menm yo p ap janm ka pran m paske m pa gen mwayen, kisa yo pral fè avè m? E poutan jounen jodi se mwen menm y arive pran. M pa t janm panse si m t ap rive nan yon nivo la pou yo ta rive pran m, pou yo fouke m a zam konsa. Yo arive fèmen m nan chanm. Fè yon lòt idantite pou nou, yon lòt imaj de ou. Nouvèl yo fè konnen ke ou se yon machann sosis, men èske ou se yon estetisyèn oubyen etidyant nan estetik, silvouplè? M se yon etidyant an syans administrativ, men m gen de kolòn mwen an kosmetoloji ke m konn pote de mannken pou yo, pou yo penyen yo, pou yo fè zong pou yo sou pousantaj. A chak tèt mannken m pote bay kosmetològ yo, m gen 50 dola. Se nan konsa m vin gen kat gratis pou m antre nan Karibe pou m al patisipe nan nenpòt gradyasyon. Donk jodi a, ki imaj ou fè de peyi a? Kisa w fè de peyi a? Kisa w konprann? Èske w ap santi w alèz jan w te konn alèz la? Kijan sa ye jodi a? Bon, m p ap santi m twò alèz paske m pa t janm panse si m t ap la. Paske yo pa chèche moun pou yo pran, nenpòt moun yo jwenn yo, yo pran yo. Lè nèg yo fouke m a zam, yo peze tèt mwen nan machin nan, mwen menm m gentan di lavi m fini. Paske nenpòt 7 zam sou do m, peze kou m anba kousen machin, konbyen nèg sou do m a zam, mwen m gentan di lavi m fini, m pa panse si m t ap tounen la ankò. M te panse yo t ap fè menm jan avèk Evelyne Sincère. Men Bondye fè pou mwen, anpil priyè te dèyè m, yo arive yo libere m. Menm ke m te gen lajan, lajan pa te ka libere m kote m te ye a. Si w gen yon dènye mesaj pou otorite yo, se kisa l ye? Mwen di radyo yo mèsi, televizyon depi maten k ap mache la. E m di pèp la mèsi anpil paske yo t ap manifeste pou mwen. E depi dimanch swa, m anndan, fèmen, m pa konn moun. M pa konn si m anlè, m pa konn si m atè. M pa konn si y ap manifeste pou mwen. Se bandi yo k vin di m yo wè y ap manifeste pou mwen sou YouTube. E mwen menm m pa konn si y ap manifeste. M di m pa konn bagay konsa non. Derespekte figi nou, jis gyèt manman w chawony. Ou konnen y ap manifeste dèyè w, w ap vin di w pa konnen. E m pa konn si yo t ap manifeste. Anpil pèp te kanpe pou mwen, anpil moun, tout kote, sa m pa konnen, sa m konnen. De pòs Machan, Ravin Pentad, Lali, Riyèl Vayan, tout pèp la Kanapevè te kanpe pou mwen. Kit sa m konnen, kit sa m pa konnen. Pou yo te di pou yo libere. Ou wè doktè deja? Ou gen pitit? Wi, yon timoun 6 an. Nan espas mwen te ye a pa t gen moun, sèlman bandi yo. M te tande vwa fi men se nan lòt chanm m te tande vwa fi genlè se madanm yo. Se pa tankou fanm yo pran kòm kidnapè. Yo te di yo ban m 2 jou pou yo pote lajan pou yo pa fizye nou paske yo bezwen lokal la pou yo mete lòt moun. Yo di aprè 2 jou sa depi yo pa vin pote kòb la vini, y ap efase nou paske yo bezwen lokal la pou yo mete lòt moun la. E kote yo pran w lan avèk kote w rive a, pakou a, èske w te remake, w te santi ke w te, oubyen kwè nèg mawozo yo se nan Kwadèmisyon yo ye? Kwadèboukè, èske w santi pakou a te kapab sòti de kote yo pran w lan pou rive nan zòn kote yo menm yo te? M santi pakou a te long anpil e pakou a te plen wòch paske machin nan t ap sekwe avè m. Menm lè m pa konn kote m ye men m santi machin nan ap balanse de bò avè m kòmsi nan yon wout tè. Men machin nan te kouri anpil pakou avan pou yo rive kote yo t ap rive a. Men jodi. Di nou non, èske pandan kantite de jou ke ou fè lòt bò a, chache a li te toujou rete nan tèt ou, e answit, kòman ou santi, pa egzanp, moral la ye pou kounya? Lè m rive anndan, yo te retire kagou a nan tèt mwen. Men a chak fwa yo wè m ap fikse yo, yo bouche je m ankò, yo di o talè m al montre yo. Yo rebouche je m. Men yo te debouche je m pandan m te anndan kay la. Chak fwa m gen pipi, yo ale avè m. Zam dèyè mwen, zam devan, m nan mitan. Tout kote m prale, zam brake sou mwen. Dife yo te met anba pye w la.